Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou chanèl YouTube lan pou yon lòt videyo. Si se tout fwa se premye fwa ou rive sou chanèl YouTube lan, pa bliye kite yon like anba videyo a, pa bliye abòne chanèl YouTube lan, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate yon videyo nap lage. Nan videyo jodi an, nou pral pale de Les Sœurs Rivales. Les Sœurs Rivales se yon feyton kap dewoule sou chanèl YouTube Milova Fans lan, yo nan epizòd 18 lan. E si tout fwa ou poko gade youn nan epizòd nan feyton sa, pa bliye ale sou YouTube, abòne chanèl YouTube Milova Fans lan, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate yon videyo yo genyen pou yo lage sou chanèl YouTube sa. E nan videyo sa, nou pral fè yon analiz de tout feyton an, patikilyèman de epizòd 18 lan ki fèk sot tonbe la ki disponib sou chanèl YouTube sa. Avan nou fè sa, nap pran poz, rete konekte avèk nou, nap tounen. Mèsi dèske w rete konekte ansanm avèk nou. Nou pral fè yon analiz de epizòd 18 lan. Epizòd 18 lan, nou wè Fednaelle François li menm, li vin mande e Milova padon. Li vin mande Milova padon paske li te souflete Milova e li te pèsekite Milova anpil anpil. E jodi an li konsyan etanke sè yo pa ta dwe gen tout rivalite sa yo antre yo menm, ebyen li vin mande Milova padon. E Milova li menm nou wè ki pa deside pou li aksepte ekskiz nan men e Fednaelle François, e Fednaelle François li menm li deside pou l retounen viv kòm e yo dwe viv ansanm avèk Milova. Ebyen, si w te nan plas Fednaelle François, èske w t ap vin mande Milova padon oubyen ekskiz? E si w te nan plas Milova, èske w t ap aksepte eskiz nan men Fednaelle François aprè tout sa k pase, pou w kapab reviv ansanm avèk li kòm sè w? Lòt bagay, nou wè Konpa li menm li mete manman l deyò. Konpa mete manman l deyò aprè Anabèl te fin bwè yon te e san te kòmanse vide sou Anabèl. Anabèl li menm, lè manman Konpa te pot te an ba li, li te gen yon bagay nan tete l ebyen li pran l li mete l nan te a. Aprè l fin bwè te a ebyen san kòmanse tonbe sou li. Li antrave, li akize manman Konpa kòm moun ki mete bagay nan te an ki pèmèt ke pitit la tonbe sou li. E Konpa li menm, li pa tande l pa wè, li mete manman l deyò nan kay lan. Èske si n te nan plas Konpa, se konsa nou t ap aji? Èske sa Anabèl fè a, èske nou gen yon reyaksyon sou li? Antouka n ap tann kòmantè w anba videyo sa a pou di nou kisa w panse de pati sa. Èske Kopa li menm, li pa vin regrèt dèske l te met manman l deyò lè l vin aprann kisa e Anabèl li menm li fè pou pitit la te kapab tonbe sou li? Twazyèm bagay, nou wè Fednaelle François li menm, li fache tankou kong lòske Konpa li menm li deside mete manman l deyò nan kay lan poutèt Anabèl. E nou wè Fednaelle François li menm, li vini, li opoze avèk Anabèl dèske li fè sa l fè an e li pèmèt ke Konpa li menm li kapab mete manman l deyò. Antouka, n ap tann kòmantè w anba videyo a pou di nou kisa w panse de Les Sœurs Rivales. Les Sœurs Rivales, koz lan se ke medam yo yo menm yo gen pwoblèm, y ap goumen pou yon sèl gason. Pa bliye, Konpa se te ansyen mennaj Milova, aprè li vin renmen ansanm avèk Fednaelle François, li fè yon pitit ansanm avèk li, e kounya se avèk Anabelle li ye.